E bonswa tout oditè, oditris Radyo Mega, egalman emisyon sa ki trè prize. Alò, nou poko ka di se yon bilan, paske pandan ke m ap pale avè w la, il y a de ça quelques minutes, apèn kite espas lan, te genyen kontwòl nimerik ki ap fèt o nivo de la prison civile de la Croix-des-Bouquets. E aprè kontwòl nimerik lan, se kontwòl nominatif lan, jisteman, ki pral fèt pa otorite o nivo de l'administration pénitentiaire. E n ap di ke se yon sitiyasyon de tansyon ki vrèman pwovoke yon evazyon o nivo de la prison civile de la Croix-des-Bouquets, kote ke malerezman nou pèdi yon enspektè dizyonè ki se responsab prizon an, e ki se Hector Paul Joseph, e ki li menm te malerezman pèdi lavi l, ki pran bal nan tèt. E genyen yon karantèn prizonye ki rekipere pa lapolis, e genyen tou plizyè prizonye ki arive kite espas prizon an, don Anel Joseph ki evade. Alò, jan m di w lan, se a cho ke m pataje sa avè ou. Un peu plus tard, n ap an mezi pou n bay plis detay paske genyen dabò yon rapò preliminè ke otorite o nivo de l'administration pénitentiaire ap fè. Epi genyen, pandan m ap pale avè w lan tou, genyen tou lapolis jidisyè ki nan espas la tou, e ki yo menm ki pratikman kòmanse yon ankèt. Paske dè ke genyen sitiyasyon sa yo, la DCPJ, aparèy jistis la, lenspeksyon jeneral e tout antite, e tout antite dankèt yo, yo pratikman an plas. 40, ou di se konfime, wi, se konfime, Anel Joseph, li, kounye a li pa nan prizon Kwadèboukè a. Se konfime, se konfime. Aprè Anel, yo te kab konsidere kòm gwo prizonye, prizonye 4 etwal, ki lòt prizonye ki te nan espas la, ki te nan prizon sivil Kwadèboukè a, ki kite espas la, ke n ap chèche? Nou konnen Brandt se la l loje tou, te gen Anel Joseph, Anel Belizaire se la l ye. Èske moun sa yo toujou nan selil yo? Alò, pou depite Anel Belizaire, li ankò, li nan prizon, padon, li nan prizon sivil Kwadèboukè a. Li pa sove. Men pou lòt non, se sèten ke n ap vini avèk non yo o fur et à mesure ke n ap jwenn plis enfòmasyon, jan m di w lan, pandan ke m ap pale avè w la. Wi, wi, pòtpawòl, mwen konprann, mwen konprann gen plizyè prizonye, gen de yo ki pa gen non, men yon moun tankou Brandt, nou pa ka vin Kwadèboukè pou n pa konn si l la, èske l pa la. E mwen kwè ke Brandt, efektivman, gon epòk li te nan, de memwa, li te enkarsere nan prizon sivil de la Croix-des-Bouquets. E mwen kwè ke li te vini o nivo sivil de la prizon sivil, o nivo sivil de Pòtoprens, de preferans. Se devan Penitansye Nasyonal. Ok, sa, donk Brandt pa t nan prizon Kwadèboukè? E de memwa, non, pa twò lontan ke li te tounen Penitansye Nasyonal. E men si ke li t ap sove, ke n t ap konnen. Ok. Men èske n verifye sa tou nan nivo selil yo nan prizon Kwadèboukè a? Kòman? Paske gon konfizyon, ou di se de memwa, sa vle di ou pa fin si nan ki prizon l te ye. Sa vle di Brandt ka chape nan la, san n pa rann kont. Ekoute, de memwa, Brandt, men m kwè ke Brandt pa nan prizon, bon, fò m ta etabli kontak avèk responsab prizon an pou m ta konnen, men m pa kwè ke Brandt nan prizon Kwadèboukè a. Alò, nou kapab toujou verifye l lè moman opòten, men efektivman, jan w di an, jan m sot di toutalè an, Anel Joseph arive evade, e gen yon karantèn ki rekipere, e pou le moman, genyen kontwòl nimerik k ap fèt, e lapolis deja okipe espas eksteryè, egalman o nivo Miradò, o nivo pòt prensipal, baryè prensipal e sa se. E konbyen mò? Konbyen mò? Konbyen prizonye ki mouri? Genyen de kadav, n ap tann jisteman premye rapò k ap soti o nivo de la direction pénitentiaire un peu plus tard. Ok, ok. E, donk sa vle di, pawòl 7 prizonye ki mouri an, se pa kenbe? Ou konnen ke mwen menm pale avèk dè done, avèk dè chif, e egalman swivan rapò ke yo pral drese. Alò, soufri pou nou, o moman opòten, dè ke rapò, premye rapò a ap achemine vè wo kòmandman, e n ap an mezi pou ke nou kapab vin avèk plis detay. Konbyen moun ki detni nan prizon sivil Kwadèboukè a? Konbyen detni ki gen la? Konbyen moun ki kondane? Alò, apèl nimerik k ap fèt, e se apati de apèl nimerik lan e apèl nominatif lan pou n konnen egzakteman. Jan m di w lan, se a cho ke m ap pataje enfòmasyon avè w la, pandan se apèn m kite espas lan, e ofirammezi, o moman opòten ke n ap an mezi pou n bay plis detay. Donk, pou kounye a la, gen 40 prizonye ki nan lari a la, pami yo Anel Joseph? Mwen di w yon karantèn rekipere. E se tande. Ok. Yon karantèn rekipere. Ok. Ok? Dakò. Enben, mèsi, mèsi. Bòn sware tou, pòtpawòl. Bon. E menm gon yon moun la ekri m la non. Gon prizonye yo tande misye, yo konn tande wi. Gon prizonye ki te pale avè m lòt jou penitansye. Verifye pou mwen èske se la Brandt ye silvouplè. Paske gon konfizyon nan Brandt la la wi. Paske Brandt se te kesyon li te penitansye. Li te Kwadèboukè. Li se la li te kondane. Nou konnen li te fè, yo te fè apèl nan dosye l la, yo jis al avè l Gonayiv. Donk prizon Gonayiv la, yo ta pral vin tounen avè l. M ta renmen yon moun, yon prizonye, prizonye ki te rele m lòtrejou a, ki te di sitiyasyon l pa bon an, konfime sa pou mwen silvouplè. Konfime sa pou mwen paske konfizyon sa m vle, m vle, mwen vle soti ladan. Men, mwen gen anpil sou, anpil enfòmasyon sou Anèl. E gon zanmi, yon zanmi m te pale avèk li ki te di m Anèl Belizaire te, li sove, ou konn sa fè m deside pale de Anèl paske pòtpawòl la konfime l. Li sove avèk yon M4, yon 9 milimèt. Anèl Joseph, wi, mèsi, mèsi. Yon M4, yon 9 milimèt. Wè, kon di Jesifra, wè lè w gen pitit ou rele FIFA, wa konprann sa vle di. E pa si m ap pale de Anèl, ou konnen, se sa fè m chape tou. Alò, Anèl Belizaire, sa rive l plizyè fwa, depi gen yon pwoblèm, ou toujou jwenn Anèl, Anèl nan selil li. M raple m nan, wi, nan penitansye sa te rive l tou, ou te rete nan selil li. Bon, kouraj mon frè, bon, fò w pran yon desizyon avèk dosye Anèl la, gon desizyon ki dwe pran sou dosye Anèl la. Wi, men gon zanmi m t ap pale avèk li, li di m Anèl te nan zòn, ok, pòtpawòl la retounen avèk nou ankò. Wi, wi, fon ti tann nou pòtpawòl, n ap eseye, n ap eseye mete w an liy la, talè, talè. Wi, pòtpawòl. Alò, se konsènan presizyon, a savwa kesyon ke w te poze pou Brandt lan, mwen sot antre an kontak avèk DAP, e Brandt enkarsere a la prizon sivil de Pòtoprens. Penitansye Nasyonal. Penitansye Nasyonal. Mèsi, mèsi. Vwala, vwala, ok. Men m p ap rete sou li ankò, bon, se pòtvwa ofisyèl polis la, polis la. Se Brandt la, bon, ou konnen n ap chache kote yo ye, ou konprann? Pandan nou fokis sou Anèl epi gen nèg k ap chape tou. Ban m di w, pandan nou fokis sou Anèl la, tout moun, tout moun je fikse sou Anèl. Men nan sila yo ki vade a, nou pa konn kiyès yo ye tou non. Ou konprann? Verifye pou mwen tou Yonyon nan ki prizon l te ye. Pòtpawòl pa bezwen rele m sou sa non. Non, m gon konfizyon. Gen moun ki di m Yonyon se Kwadèboukè l te ye. Gen moun ki di m se Penitansye Nasyonal. Paske yo di m plan an, se kraze penitansye, te pran Kwadèboukè pou Anèl soti, epi nèg yo pral gen mannèv k ap fèt tou pou al kraze penitansye pou Yonyon, yo met Yonyon deyò. Paske se sa yo di m. Eseye verifye sa pou mwen. Boukante lapawòl. Verifye sa pou mwen, wi. M t ap di Anèl, Anèl dans un premier temps yo di m li te jwenn, li te twouve l la nan yon zòn ki rele Belanton. Belanton 2. Moun Kwadèboukè k ap tande m la, èske zòn sa egziste nan Kwadèboukè? Belanton 2 a egziste? Yo di m li te la paske Anèl te gon ti jan egare nan zòn nan paske yo konnen li pa se nèg Savyen epi vin Pòtoprens. Li pa twò konn Kwadèboukè. Misye te twouve l la, gen lè li te jan egare. Men enfòmasyon ki vin jwenn nou la. Antouka, Lapolis Nasyonal Dayiti, m ka ede w jwèt pou ou. Gen moun ki di m li misye gentan Savyen la. Yo di m li gentan Savyen. A yo di gon moun ki t ap tann li. A yo di m pa kwè se yon machin li rete, li di eps, kanpe la. Si li gentan Savyen. Men yo di m li Belantan tou. Ok? M ap di nou se pa zam ki rantre nan prizon an vre. Se pa zam ki rantre nan prizon an. M byen kontan gen moun la ki konfime pou mwen Belanton 2 a li egziste nan Kwadèboukè. Se pa zam ki rantre vre. E yo di m lè prizon an kraze, nèg 400 mawozo nan tout lari ap chèche bandi pa yo ki sove pou yo pran. Paske enfòmasyon ke m genyen se yo ki fè atak la. Boukante lapawòl. Se yo ki fè atak la. Ok? Se yo ki fè atak la. Bon, mwen Dòsena ekri m la a. Ok. E. Boukante lapawòl. Bon. E, bon. Radio Mega. On si li ta gentan bagay sa a. Ok. Li pa twò serye. Ok. Gon moun ki di m Yonyon nan penal la. Sa penal la ye? Penitansye w ta pral di? Ekri pou mwen ankò. Ok, m bezwen si sa w ap di m nan sa l ye. Ekri pou mwen ankò. Ou di Yonyon nan penal la. Yonyon nan penal la. Wi. Belanton 2. Ok. Wi. Ok, Belanton 2 a egziste. Non, moun m pale avè l la, m s on moun m ka fè konfyans. Li gen dwa gentan kite l. Belanton 2, se nan zòn sa. Ok? E, gon moun ki te gentan ekri m tou, bwèt la nan penitansye. Ok? Ok? Ok. Yo di Bout Janjan sove tou. Bout Janjan èske se pa penitansye l te ye? E Site Solèy, se Lasalin. E pa nèg Lasalin Bout Janjan ye, se Lasalin. Sa vle di penitansye. M pa kwè t ap mete Kwadèboukè. Ou konprann? E m pa kwè. E se Bilantan egziste. Gen yon moun ki di m gen yon twou. Ok, mwen abite Kwadèboukè, Bilantan an egziste. Gen yon twou tè ki di m yon Anèl nan yon blòk Dagou, di lapolis fè patwouy li nan zòn Kwa. Bon, lè w di sa, bon, y ap tou chape poul yo. Ok. E, wi, e, Boukante lapawòl. Wi, m te gentan di. Edner Comé, e, Edner Comé, yo, ok. Comé kanmenm, Edner Comé avèk, wi, anpil gwo nèg. Sa vle di, pandan n fokis sou, wi, pandan n fokis sou Anèl sèlman, ou konnen. Anèl s on gwo pwason, gen otorite nan pouvwa l byen avè l, gen otorite nan opozisyon l byen avè l. Donk sa vle di tout moun fokis sou Anèl, men gen lòt moun k ap chape la. Ou konprann? E gon pwovèb ki di malfini vole pa jwenn poul li pran pay. Sa vle di fò n veye tou, fò n verifye ki lòt gwo nèg ki te la, ki te anba a. Oke, fò n verifye ki lòt gwo nèg ki te anba a. Nou konfime Brant lan, se nan prizon se nan prizon sivil, se nan penitansye nasyonal. Ok. Ok. Mwen genyen